Misye k ap fè bas la chante konsa, patnè, patnè. M p ap ba w manti, misye pa nan djaz, misye se nan legliz. Menm koral yo, se moun ki nan koral legliz k ap chante pou Adler. Sa w di m la, nou p ap site non yo paske pastè yo tèlman vyolan nan moman yo ka mete yo sou disiplin. Non, ou konnen. Si w wè non pastè Amel menm pi rèd. M leve nan men papa a. Tèt chaje. Ok, Adler, an deyò de la mizik man, kisa w fè? Èske w patisipe aktivman nan èv sosyal yo man? Paske fòk nou touche tout pwen yo wi man. Monchè, m p ap ba w manti, Adler tout jan, chak lè m rantre Ayiti, m toujou gen yon bagay kòmsi ki gen rapò avèk sosyal. Ou konprann? So, sa vle di mwen menm, m se yon nèg ki tèlman gen konpasyon, E m pa, se pitit Bondye m ye. Se mwen menm, se Bondye fè m a de men. Ou konprann? So m pa renmen wè moun ap soufri, ou konprann, moun nan parèt devan m. Nou konn sa, nou konn sa. Ou konprann, li ekspoze pwoblèm li, ou konprann, menm ke m pa ka solisyone tout pwoblèm, paske pwoblèm yo pa etènèl menn. Trè byen. Ou konprann, pwoblèm yo pa etènèl. So mwen menm, m panse ke rantre m Ayiti la, m te gen plan e pou m t al fè yon piknik Dubai, kote Gran Gwav. Ok. E nou cancel li paske peyi a yon ti jan. M konnen Dubai Roland wi. Non, e Roland fè anpil erè. Ase anvan w al Dubai, e ou gen aplikasyon pwofil anvan w ale. Nòmal. Si w gon moun w ap koutize, ou konprann, fò w ba yo kat ti tab. Ou konnen, menm si Roland pi gran pase m, si m te jwenn Roland, m t ap kale Roland. Bon, e Roland pa merite kale sèlman. Nou merite ba Roland Miskaden. Paske gen kèk erè yon nèg fè ki sipoze rete nan ou. Ou pa sipoze devwale l. Monchè, m p ap ba w manti. Monchè, m p ap ba w manti. E Roland, e gon seri de nèg, fò m di w sa, e gon seri de moun ki pa konn mezi pye yo tou. Ou konprann? Pafwa yo toujou di w, lè se ou k twò damou, ou depanse plis. Kòrèk. Kite moun yo damou, mesye. Ou konprann? Fè tankou Adler, kite yo damou Adler. Men Roland make entelijan. Ou konprann? Gen kèk etap pou franchi, gen kèk bagay fò yo fèt deja. Ou konprann? Si yo pa fèt, ou p ap ka la. Frè m, gon bagay ki di w, c'est au pied du mur qu'on reconnaît le vrai maçon. Kòrèk. So, sa vle di, si moun nan gentan, ou gentan wè yon seri de aksyon k ap fèt avan w vwayaje, kite moun nan kote l ye a, men. Fè l plis senp, men. Vwala, men. Se pa lè w rive nan otèl la, ou konprann, pou ap di ou vle sa, ou vle sa, ou konprann, pa t gen dil sa. Pa t gen dil sa. Adler tout jan pa nan sans sa, papa. Ok, kòrèk, ann kontinye. Wi. E kisa w te di ankò? En dehors de la musique, kisa w fè kòm èv sosyal, nan ki èv sosyal ke w patisipe? Kite m tou salye Cliff Pierre Juste ki konekte. Ya. Ok. E tout moun konnen m, m se yon tip ki leve Aken. E lè m di Aken, Kwapòzray, Koridò. Adler tout jan, je suis fier d'être corridorien. Yes. So sa vle di, m pa moun k ap vin di se devan legliz katolik la m te fèt, ou konprann, se sou bò plas Aken. Ou konprann, tout moun konnen se Aken m fèt, but se Koridò. Non ti zòn ki rele Koridò. Kòrèk. So, mwen menm, m p ap ba w manti, lane dènyè m antre Ayiti, e m te fè yon ti sosyal tou piti. But se pa sa m te vle fè, paske gen anpil moun ki konnen lè w vin fè sosyal, lè w fè sosyal Ayiti, se nan bòlèt ou genyen oubyen ou gon kòb w ap blo, e pa sa l ye. Ou wè mwen menm, e m prefere ret san manje epi m jere zanmi m, m jere patnè m. Verite absoli. So sa vle di ke, pa panse ke si w wè m ap fè sosyal e Adler tout jan gen dè milyon ret nan pòch li epi se nan milyon an l ap bay. Non, se pa sa l ye. M gen dwa chwazi ret san manje pou m jere ti pèp mwen an, pou m jere zanmi m. Kòrèk. Ou konprann? Monchè, e m te gen plan pou m te rantre Botken 30 novanm, kwake lè w di 30 novanm, depi w di 30 novanm, ou wè 13 31. 13 31, rèd. But, e pa sa m te vin fè, mezanmi. Ane sa, papa, anpil lajan pèdi nan bagay sa, papa. Menm mwen m pèdi, menn. Maladi k pi grav, se li w pran swen lopital avan. Kòrèk. So, sa vle di, gen anpil moun, jiskaprezan la, gen anpil moun k ap repwoche m, di, Adler tout jan, kòman w fè e zòn kote w abite, ou pa fè èv sosyal, epi se lòt kote w al fè l. Non. E pa sa l ye. Pase moun ki ka ede tèt yo, w al ede yo ankò, Bondye pa pran plezi nan sa. Se moun ki pa kapab, e Bondye apresye sa w ap fè a. Monchè, m t al nan tè sale lane dènyè, m kwè m ba prè de 200 moun, 200 moun manje. E gen anpil moun ki repwoche m paske se koridò m te sipoze fè l avan. Non, se pa sa l ye. Mwen menm m gade zòn ki pi demande yo, zòn ki pi nan nesesite yo. Nesesite yo, epi m al fè l. Ou wè, pandan m ye, pandan m Ayiti la, e m gen anpil pwojè nan tèt mwen, kwake m poko retounen Ozetazini, but m panse ke se yon istwa k ap kontinye, man. So, pase, ban m di w yon bagay trè senp. E gen anpil moun ki vin Ayiti, ki pa vini avèk tanperaman pou yo ede moun, tankou, e sa fè m ka di, gon seri de moun, gon seri de granmoun ki vwayaje, li pote anpil leson pou yo. Pafwa, moun nan gen dwa wè moun nan tèt li trese, li gentan panse yon pakèt bagay ke moun sa pa ka lòt bagay ke gang, li pa ka lòt bagay ke vòlè, li pa ka, non, e pa sa li ye. Pafwa moun nan trese tèt li se yon stil li ye, men moun nan toujou gen tanperaman moun. Trè byen. Ou konprann? So, sa vle di ke mwen menm, m se yon nèg ki trè imen. E m konprann lè yon moun vin devan m, li di m li gen tèl pwoblèm, e menm ke m pa ka ede w a 100%, m ap fè yon jan kanmenm pou m ede w soti nan sitiyasyon w ye a. M dakò. Monchè, m p ap ba w manti, m te gen plan pou m t al Botken nan 30 novanm, pou m te wè avèk pè nan chapèl Botken, bagay sa yo. M pa t gen chans pou m te kontakte misye. E pandan m ap monte Botken, epi gen yon lide ki di m, You know what, ban m retounen Aken pou m al gade kèk zòn ki pi dan le bezwen epi pou m ede yon seri de bagay. Pafwa, gen moun, lè m al fè èd sa, m panse w te la, lè m te desann an fevriye a. So, nou te ede yon seri de moun e nou te wè moun yo te vrèman apresye sa k te fèt la. Apresye sa k te fèt la. Monchè, m p ap ba w manti, man, e se istwa k ap kontinye. Menm ke moun yo pa wè m e m toujou ap panse pou yo. Pafwa, lè w ap gade pou w wè, tou dènyèman la, pandan m nan lari a, m wè gon elèv k ap retounen lakay li paske li pa ka konpoze, e li pa peye lekòl li, yo voye l tounen. Sa fè m mal anpil, ou konprann. Pafwa, paran elèv sa a, li gen dwa jis fon de nèg ap vann yon seri de bagay pou l peye lekòl pitit li. Ou konprann sa m di w la? Epi yo voye pitit li lekòl, yo voye pitit li tounen pou lajan. Ou konprann? Sa te fè m mal anpil. E gen anpil moun ki ekspoze pwoblèm yo devan m. E m wè tout moun ki nan le bezwen. So mwen menm m pa pral fè yon bagay avèk yon moun ki deja ka manje. Ou konprann? Se moun ki pa kapab la. Kòrèk. Moun ki pi vilnerab la. Se li k dwe sèvi. Monchè, m p ap ba w manti, m gen anpil rèv pou moun Aken. Malgre se gason yo, gason yo pa renmen m, se fanm yo k renmen m. Bon, m kwè ke se yon bon chwa kanmenm, paske m pa nan bagay adan ak adan. So, si medam yo renmen m, e I don't care menm ke nèg yo pa renmen m, it's okay. But de tout fason, m p ap ba w manti, au plan de vue social, e pa gon nèg k ap antre Ayiti la a, kèlkeswa moun li ye a, li mèt se Ifalant, ou konprann, li mèt se, kèlkeswa moun li ye a. E Ifalant Paul? E Ifalant Paul. Ansyen pwofesè, ansyen pwofesè gramè m, wi. Ifalant Paul, bon bagay, respè pou ou. Ansyen pwofesè gramè m. Nou la, e m p ap ba w manti, e Aken, se pitit vil la k ap pale la, e fò m di nou sa, e malgre gen anpil moun ki ba Aken chay pote, mesye, pa ba Aken chay pote, malgre, ou konnen, gen ti marinad chwèchwè vrèman, wi. But, Adler tout jan, si yo pa pale de ou mal, yo pa pale de ou byen, se ke ou pa egziste. Ou pa egziste. Mwen menm, yo mèt di. Fòk youn nan yo egziste. Ah, fòk youn nan yo egziste. Yo mèt di tout sa yo vle di, mwen menm se Ayiti li ye, cheri. Bon bagay. Ok. Adler, kite m salye Ifalant. Se yon ansyen animatè radyo tou. Fò n ba misye big up lan, se ansyen pwofesè gramè mwen. E m big up misye trè fò. E n ap pran yon ti poz avèk M jwenn mwatye m. N ap tounen toutalè pou n al rantre danble nan kisa n gen kòm an tèm de pèspektiv pou moman yo la. Bon bagay. Yes. Sa se M jwenn mwatye m avèk Adler Toutjean featuring Nerla. Nou konnen ke Nerla se chanteuse de Kenny Way. Nou sanse pa gen Kenny Way paske fò m klè nan sa. M pral pale de sa toutalè. M pral pale de sa toutalè. E si Nerla ap chache bagay li, kite l chache bagay li. M pa ta renmen nèg yo chante sou Kenny jan yo chante sou Richie a non. Jan Gracia chante sou Richie a non. Bon, depi se moman pa l, kite l jwenn moman l. Wè kesyon laj la frè m, pakèt bagay li ye wi. Wi. Ok, an nou pale de kisa n genyen an pèspektiv antanke, paske pèsonèlman fò m di sa, ou se youn nan nèg tout aktivite w yo m toujou okouran de yo e m toujou patisipe aktivman ladan yo. E ou se yon nèg ki kwè nan sa, e fò m ba w love lan pou sa, fò m ba w respè an pou sa. E n ap raple Pò Sali, kòman sa te ye? Pa t Pò Sali, Pò Sali? E Kanperen. Wè, Kanperen, kòman sa te ye? Se te yon trè bèl aktivite, tout moun te felisite jan n te fè l lan. E te gen menm de polisye ki te temwanye sa atravè tout kont Twitter yo, atravè paj Facebook yo, yo te vrèman apresye fason n te fè l lan. Ok, jodi an la, ou vle ale dirèkteman, aktivman nan kesyon aktivite sosyal yo. E nou gen yon ti aktivite foutbòl nou gen pou n fè Vyebou. Kisa ki pouse w fè aktivite sa a? E fò m di nou sa, Adler Tout-Jean, se premye fwa ke m pral entegre m nan afè foutbòl. Kwake ke Adler Tout-Jean, avan m te basketè, m te foutbolè tou. E paske m te gen yon ekip ki te rele La Los 2000. Premye basketè mwen kout. Bon, e gon bagay ou pa konprann, nèg ki kout yo vole pi wo, papa. Sa w di m la? Konprann? Yeah, e fò m di nou sa, e Vyebou, e gen anpil moun Aken ki gen pwoblèm dèske m natiralize Vyebou. Sa w di m la? Ou konprann? E natiralizasyon sa, e se yon bagay, e pa yon bagay konsa konsa li ye. Ebyen, mwen menm avè w, nou genlè nan menm, sou menm bato wi la. Sou menm bot. Sou menm bot. Monchè, fò m di nou sa, e aktyèlman la, e fò m di nou sa, pwojè ke m gen pou Vyebou Daken, e nou gon tounwa, nou tounwa Tikan k ap òganize demen si Dye ve, e ki gen 4 ekip ladan l. So, sa vle di 4 ekip sa yo, gen ekip k ap soti anba bouk, 44, anwo bouk, ou konprann, nan jon tou, e nou pa gen pwoblèm a sa. E nou gen pri pou premye ekip la, nou gen pri pou dezyèm ekip la, nou gen pri pou meyè jwè, meyè bitè. But, e nou tou lage l la, kwake flyer yo pa soti talè, e avèk John Desra. E nou panse ke se yon bagay k ap tou tradisyonèl. So, sa vle di ke depi nou wè Adler rantre Ayiti, sa vle di ke nou gon tounwa Vyebou kanmenm. Ok. So, nan moman la, e m p ap ba w manti, e lè m kanpe m ap gade nèg yo, m wè nèg yo trè, vrèman, e nèg yo renmen foutbòl. Nèg yo trè pèfòman. Trè pèfòman. So, nou chwazi kreye yon pwogram pou yo, paske ou konnen, mwen menm plan m se te al Dubai, m pa t vle nèg yo panse se te Dubai Wolan. So, nou fè yon kout volan an Daki, e nou lage l Vyebou. E Vyebou Daken, e cheri, bon bagay. E malgre tout sa yo di, se peyi pa m li ye. E m p ap ba w manti, e se pa paske m pa renmen Aken non, Aken se la m fèt. Yeah, Vyebou se toujou Aken. Konprann? Vyebou se toujou Aken. E ou konnen, ou konprann, so, kote k ba w plis love la, e nou jere. Ok, ann pale non, kòman sa ap fèt, tounwa a? Kòman sa ap fèt? N ap fè l de 4 ekip, nou gen FC Dora, nou gen SVM de Vieux-Bourg, nou gen FC Demare, nou gen Tout Champion. Se 4 ekip sa yo ki gen pou patisipe nan tounwa a. E kòman sa ap fèt? Bon, e tounwa k ap fèt la, tounwa sa rele tounwa Adler. Ok. Tounwa Adler, se yon bagay kòmsi k ap fèt epi ou p ap tande l ankò. Se yon bagay tradisyon. Wi, k ap kenbe la. Sa vle di, an avril, n ap tounen gen menm bagay sa ankò. Ok. E nou gen 4 ekip ki deja enskri. E chak ekip yo ap jwe 10 minit match, epi aprè sa, si pa gen youn ki bay gòl, e nou pral nan penalite, epi sa k kalifye a pral nan final. Ok, e san n poko elabore twòp, lè w di enskri a, paske gen moun ki pral konnen, bagay, bay yon ti esplikasyon sou enskri a. Non, enskripsyon, san lajan, san lajan. Ok. Paske Adler toujou ap fè bagay pou l ap chaje moun, ou konprann. E nan moman la, e nou pa gen yon tèren ki bare, se yon bagay sou Adoken. Nou jis ap kreye yon aktivite pase, e m p ap ba w manti, e moun yo ban m anpil love, e moun yo renmen Adler nan Vieux Boudaken. Ok. E nou apresye sa tou, e nou renmen yo tou. E nou swete bay yon aktivite ki vrèman nòmal. Ok, kounye a la, n ap genyen meyè bitè, n ap genyen meyè jwè, e ap gen de prim pou moun sa yo, epi ekip ki chanpyòn nan, l ap gen de pri, l ap gen prim pa l. Bon, ekip chanpyòn nan, e l ap gen pri pa l, e dezyèm ekip la ap gen pri pa l, epi meyè bitè ap gen pri pa l, epi meyè jwè ap gen pri pa l. E se yon bagay k ap fèt, se yon chanpyona k ap, e se yon tounwa k ap fèt pandan jounen an. So, pa gen afè demen ekip kalifye. So, yon sèl jou tout bagay ap fèt. E ap gen de aktivite, e nou gen Kakoun Restaurant tou, e k ap gen de bon fritay, e ou konprann, bon akra, bon griyo, bon taso. Kèlkeswa sa w bezwen, w ap jwenn li. So, depi demen si Dye ve, depi a 2 zè, epi lakou Vyebou, anwo bouk, bò Kakoun Restaurant, e koze pral fèt. Ou konprann, koze pral fèt. Ok, lè mesaj sa te rive nan zòrèy, e sitou moun ki renmen foutbòl yo, a Vieux Boudaken, kòman yo te apresye sa? Bon, e nèg yo te di m ke se yon bagay ke yo gen plan pou yo te fè l depi trè lontan, ke yo respekte sa paske se Adler Toutjean ki vini avè l, ki ap kòmanse l, e m di mesye, pa kòmanse sèlman, e se yon bagay k ap tou tradisyonèl, e m panse ke kèlkeswa lè m rantre Ayiti, ap toujou gon aktivite Vyebou, e ki pou pèmèt tout moun vin antre, vin rilaks yo, e pafwa si w gen mennaj ou, e ou poko di l wi, ou poko di l ou renmen l, e kòmsi ou nan ti bagay chwè chwè avè l. E m panse ke se youn nan moman ki pou fò, ki trè favorab. Trè favorab e pou jere tèt ou. Ok. An deyò de pèfòmans e ti mesye, paske nou menm nou konn jwe, m konn amize m a nèg yo tou. E an deyò de pèfòmans nèg yo, èske se pa, mwen menm mwen te wè l sou yon lòt ang tou, paske jan peyi an vin ye la, manke aktivite, manke lwazi pa rapò a jan peyi an ye. Èske sa tou, li pa youn nan bagay ki manifeste volonte w yon fason ou d'une autre pou kapab mete plezi lan? Monchè, m pa ba w manti, e m ap tounen di w sa ankò. Ou wè Ayiti, e m ap di nou sa e piblikman. Yes. Adler tout jan, depi 2008 m ap vwayaje e m poko janm gon ti wòch voye sou machin mwen. Ok. E m poko janm jwenn menas. E m pa travay pou menas tou. So sa vle di ke e rezon k fè m fè l, e paske m wè e nèg yo tèlman renmen foutbòl, e gen nèg k ap soti anba Mòn Aken, Yes. k ap vin jwe sou Adoken an la. Yeah. E nèg yo merite yon bagay. Anwo Nanjon tou. Anwo Nanjon. Ou konprann? So sa vle di ke nèg yo merite yon lòt bagay. Yeah. Mwen menm, pase, e pa t plan m sa pou m te fè tounwa a. Bon, plan m se te pou fè yon jounen Dubaï. Yeah. Paske kòm m te fè l sou Maturin, m te di m ap fè l ane a Dubaï. But kòt alèt de sekirite ki gen nan peyi a, e ou konprann, moun pa tèlman fokis sou moun. Ou konprann, moun yo pè, tout moun pè moun. So, nou chwazi pou n ba nèg yo love la nan lòt fason. So, sa vle di ke tounwa sa k ap gen, k ap òganize demen samdi a, samdi. E tout moun ki gen pwoblèm avèk moun ou, vin rilaks ou, vin rilaks ou. Se yon moman de rekonsilyasyon. Yon moman de rekonsilyasyon, ou konprann. Menm ke ou met nèg la sou siman, e m panse samdi swa, e depi minwi travèse, se yon lòt bagay l ap ye. Bon bagay. M renmen sa anpil. Ok, Adler, se yon aktivite ki deja anonse la koulè, sitou avèk moun Vieux-Bourg, yo vrèman anbrase l. E mwen menm pèsonèlman, m ka temwanye sa nan mikwo radyo La Classe FM. E nou vrèman kontan pou sa, e n ap felisite tout jèn, tout nèg ki pote kontribisyon yo nan aktivite an. E fòk nou salye tout dirijan ekip yo tou ki reponn prezan pou aktivite an kapab yon reyisit. Jodi an, kòman sa ap ye? Èske ap genyen animasyon DJ oubyen n ap mete ti son nou epi n ap kreye afè pa nou oubyen ann pale Adler? Bon, m panse ke depi w di Adler tout jan, tout jan, Adler tout jan, Adler tout moun, e m panse ke m pa pral fè yon bagay kòmsi pou yo wè se yon kwazad evanjelik. E m panse ke ap gen de animasyon DJ, ou konprann, so ap gen moun k ap fè foto, nou gen rasta k ap ban nou bon foto sou Aken Pam. Ok. E se bon bagay konsa konsa. Fò m di nou sa, e mwen menm se mwen k pran inisyativ la. So sa vle di se bon bagay k ap fin fèt jodi a pou pa tande l ankò. Tradisyon. Sa vle di Adler pa ka Ayiti pou pa gen yon aktivite k ap fèt sou Adoken Vyebou. So sa vle di ke nou gen 4 ekip e chak ekip ap jwe 10 minit, 10 minit. Aprè 10 minit, si pa gen yon gòl fèt, nou pral nan penalite. Ekip ki kalifye a pral nan final. So sa vle di se yon bagay, se yon tounwa k ap fèt nan yon jou e tout bagay ap fèt nan yon jou. So sa vle di nou pa bay pri n ap bay moun yo. So sa vle di ke premye moun e premye ekip ki chanpyon an, ekip chanpyòn nan ap gen yon pri. Dezyèm ekip la ap gen yon pri. Epi meyè jwè ap gen yon pri. Meyè bitè ap gen yon pri. Ok, trè byen. Sa se yon bagay ki trè enteresan paske jodi a la, e mwen renmen challenge lan. E challenge sa li pral fè nèg yo enterese, l ap fè nèg yo vrèman enterese e pou yo travay bokou plis. Paske lè pa egzanp ou konnen gen de prim ki rezève, w ap pi sou sa. L ap gen plis angouman, l ap gen plis, nèg yo ap bokou plis enterese. M panse se vrèman enteresan. Kounye a la, men sa n ap gade. E aprè aktivite an, èske l ap kòmanse a 3 zè, m panse. A 3 zè egzak, foutbòl la ap kòmanse. M panse sa paske ou konnen chak ekip ap jwe 10 minit, epi si 10 minit la fèt pa gen gòl, nou oblije al nan tir au but. Ok. So sa vle di si n al nan tir au but, gon nonb de tan pou pran pou ekip la kòmanse choute. So sa vle di ke n ap fè l yon fason pou moun pa di ke e te fè nwa, gòl la pa t ka fèt, nou pa t wè kan an byen, ou konprann? Paske ou konnen, nèg yo toujou ap di ke kranpòk nan pye yo a pa ka choute byen, ou konprann? So, Adler tout jan, e nou nan kay la, e nou nan Vieux Bourg d'Aquin, e moun Aken, nou pa bezwen fè jalouzi, paske kote k ban m love la, se la pou m jere. So, se nan moman sa. Ou lib sou tout teritwa nasyonal la. Wi. So, sa vle di ke, m panse ke nan dezyèm pati a, an avril, l ap parèt avèk yon pi bèl anplè. So, nan moman la, se nou vle jere nèg yo, paske nèg yo ban m anpil love, m p ap ban manti. E ti mesye, nou merite sa. Kòrèk. An nou gade Adler, an nou pran ti poz mizikal non. Son Excellence, ki se Wallace, ki di Adler tout jan bèl vokal, kite m salye Love Laurie, Love la, kite m salye Peterson, Superville. Towo sa gon sponsor pou mwen wi. Fòk misye antre nan show a paske misye di m li vle sipòte show sa, kèlkeswa jan sa ye, menm si l tiye 10 blan l leve yon sèl grenn Adler, men l ap sipòte show a. Grenn fanm la menn ki branche Sen Marten, si m pa chak vire tounen si m pa salye fanm sa, m ka sanksyone menn. Paske m se yon nèg ki pè lajistis, m se yon nèg ki pè lè nèg mennen m tribinal, m pa vle demwazèl sa li mennen m tribinal menn. Manzè se metrès show an, se marenn show a, tande li se marenn show a, an menm tan se parenn show a, an menm tan se madanm show a, li se tout bagay show a. Li branche Sen Marten. M ap salye la belle Fernide, Fernou Marabou Kreyòl. Si m pa fè l konsa, m ka sanksyone. E m se yon nèg ki pa renmen sanksyon. Ou konprann? Ok, an nou gade Adler, e an deyò de aktivite an, e chak ane se yon bagay k ap rete kòm yon aktivite tradisyonèl, chak ane n ap jwenn li. Men kounye a la, èske n ap toujou rete avèk dè ekip o nivo lokal oubyen n ap elaji kad la, e poukwa pa dè ekip o nivo de la vil dè Kay, o nivo de la vil de Miragwàn, Fon dè Nèg, tou sa, èske n ap sèlman rete lokalman pou n frape? Bon, o fur et à mesure ke bagay yo ap elaji, e sa vle di ke si jodi a nou fè l, konpetisyon sa a, nou fè l anwo bouk, anba bouk, nan Jon, Nèrèt, Bèlvi. So, m panse ke de tan a ot, n ap jwenn lòt ekip ki sòti lòt, ki kote byen lwen. So, sa vle di ke nou pa oblije fè l antre nou sèlman, paske li p ap parèt yon ti jan vrèman bèl, paske nèg yo oblije jwe pou kont yo. So, sa vle di nou oblije fè, paske chak lè yon ekip soti yon lòt kote, li vini avèk yon lòt gwoup de moun e ki pou fè zòn nan parèt pi bèl. Gen plis sansasyon, gen plis feeling. Sansasyon, plis feeling. Ok. Ok, sètadi, nan pwochèn edisyon, n ap kapab jwenn dè ekip o nivo dot zòn, dot vil pou vin patisipe nan aktivite an. Kòrèk. Men èske l ap toujou rete nan menm kad lan? Non. E sa vle di ke si jodi a nou fè pri, nou gen pri a premye ekip ki chanpyon lan, ekip chanpyòn nan gen pri pa l, ekip dezyèm nan gen pri pa l, e meyè jwè, meyè bitè. So, m panse ke ofiyamezi, tou a ap elve plis. Ou konprann? So, paske mwen menm, sa m te vle fè, m te vle fè kòmsi yon konkou penalite, e ti kan, e bon, e m gen patnè pa m, ki se Walter Plek, ki di m, monchè, si w fè tounwa l ap pi bèl. E vrèman vre, e tounwa l ap parèt plis, l ap gen plis sans. So, nou eseye l avèk tounwa, e fò m di nou sa, e s on bagay k ap, e n ap tradisyon, s on bagay ki tou tradisyon, wan nou la, so sa vle di ke se bon bagay k ap mache kanpe. So, depi Adler rantre Ayiti, fòk gen aktivite sa a kanmenm nan Vye Boudaken. E pase Vye Boudaken, e se afè pa m, e, ou konprann, se love, m ap ba yo love la. Vwala, kite m salye Cliff, Son of God Cliff, ki branche radyo an la, ki vrèman felisite show an, li felisite pwojè yo, paske se vrèman enteresan. Ann kontinye, avan nou fini Adler, kounye a la, èske nan aktivite an, seri de mesaj wi Adler, ban m gade mesaj paske fòk nou bay love yo tou, paske yon fwa ke gen de moun ki, ou konnen Ayisyen tèlman sansib pou love li frè m, si w pa ba li l frè m, li ka di bon m p ap tande show a ankò. Oblije. E m pa vle pèdi pèsòn. Non, pa gen bagay konsa. M pa vle pèdi pèsòn. E la kite m salye Liven Love. Liven Love, misye fè yon bagay pou show a la, nou pral gade kòman n ka jere sa. Ok. Ok, kounye a la, aktivite sa a, se a 3 zè, toujou a Vieux Boudaken. Kounye a la, kòman règleman yo ye? Lè m di règleman yo, konbyen jwè ekip yo dwe genyen? M pa konnen si ou gentan an mezi pou sa, pou pale de sa. Konbyen jwè k ap genyen pa ekip? Bon, m panse ke Obed gen tout done yo nan men l. Ok. E vwa ke m konnen, m panse yon bagay sou Aloken pa ka plis ke 5 jwè daprè mwen menm, but m pa konnen avèk kisa Obed ap vini. Bon, de tout fason, e mwen menm, se 4 ekip mwen mande, m mande 4 ekip k ap jwe 10-10. E si 10 minit lan pase, pa gon ekip ki fè yon gòl, e nou pral nan tirobi. Epi ekip ki kalifye nan tirobi a, li deja kalifye pou final. Epi se yon bagay k ap fèt yon sèl jou. So, ekip la ap tou gen pri, l ap tou gen anvlòp li, e lè m pale de anvlòp, e l ap gen yon bagay ladan l. So, nou pa bezwen bay pri n ap bay premye ekip la. Sèl bagay mwen konnen, ke premye ekip la ap gen pri pa l, dezyèm nan ap gen pri pa l, epi ap gen pri pou meyè jwè, meyè bitè. Konprann? So, sa vle di ke m panse demen samdi a, e nou pa gen anpil, twò gwo pwogram ki nan zòn nan la ki antoure nou. M panse ke tout randevou a se bò Kakoun Restoran. Epi mezanmi, nou pa bezwen manje lakay nou, epi avèk Kakoun Restoran, e n ap jwenn bagay, e n ap jwenn bon zèl poul pou n manje, e bon bannann peze, bagay nòmal. Ok. Ok, Adler, nou sou dènyè liy dwat antrevi an, paske l deja 52 aprè 11 è. E n ap tounen, n ap fè yon tranzisyon kounye a. Kounye a la, e an nou ale nan mizik la. Paske fòk nou pale de mizik la tou. E kisa Adler vize antank atis? Èske li vize yon fòmasyon mizikal oubyen rete an solo, oubyen si toutfwa li ta jwenn yon apèl o nivo de fòmasyon mizikal, èske Adler prè pou l entegre? E monchè, m p ap ba w manti, e c'est une très belle question posée. E m pral di w kisa Adler vize. Wè mwen menm, e pasyon m se fè mizik, fè moun ri. E m pa gen okenn plan pou m fè djaz. Sa ka rive gen yon djaz ki vin jwe ak kèk bezwen m fè yon djenm pou li. Epi m monte m al chante. But m pa gen okenn plan pou m fè djaz paske e kòb m ap touche nan moman, djaz pa ka peye m ni. Ok. Ok, kite m salye yon gwo bout tonton la ki se Chavannes Clerveau, di mèt toupatou. Misye di bon bagay, one love pou atis la. Misye di l p ap la nan aktivite a, men l ap rankontre w yon lòt lè. Misye se youn nan nèg k ap viv Kanada. Misye anonse ke l ap jwenn yon lòt lè wi. Paske se yon nèg ki renmen aktivite sosyal sa yo sitou. E misye gen yon kesyon kanaval ke l gen pou l fè o nivo plas piblik lan. M panse ke bagay sa yo a negosye. Ok, e Chavannes Clerveau, e welcome, bon bagay, e m panse ke si w wè sa k ap fèt la, e ou ka toujou sipòte, but Adler tout jan, e kèlkeswa sa w wè k ap fèt la la, m pa expect anyen an retou, e se kè m, ou konprann, e lè w gen kè, e ou se imen, ou konprann yon seri de sitiyasyon, e sa ede w avanse plis, e lè w fè byen tou, se byen k ap swiv ou. Ok. Adler, yon mesaj sitou pou fidèl oditè, oditris oubyen fanatik Adler yo ki anba live lan oubyen ki sou 93.3. Yon mesaj pou yo avan nou pliye bagaj. Bon, e 93.3 e Radyo Klass, bon bagay. E nou swete tout moun ki t ap swiv Adler tout jan, e m swete nou ke si w pa t gentan la depi lè emisyon an kòmanse, e m swete w al pran sans emisyon an pou w tande sa nou te di okòmansman. E m swete tout moun ki t ap swiv Adler tout jan, e bon bagay, e respè pou nou, m renmen nou anpil. E malgre se fi yo k renmen m, gason yo pa renmen m, it's ok, but m pa nan bagay adan ak adan. Adan ak adan, n pa ladan. Adan ak adan. Nou pa nan bagay ak adan. Wi, jiskaprezan gen moun ki panse se pòm nan Adan pa t manje ki fè tout bagay. Mesye, serye. Kite m salye Ernst Malbranche, nèg Jean Douden ki branche radyo an. Adler, yon mesaj pou lajenès ayisyèn. Lajenès ayisyèn, e mezanmi, e pa kite e sa nou panse a e pa kite l dirije nou twòp, paske lajenès ayisyèn e nou se bèl moun e nou panse byen e nou konprann lavi e nou konprann sa lavi ap ofri nou e pa kite lajan fè nou fè tenten, konprann, pa kite lòt moun vin entimide nou, vin enfliyanse nou pou n fè bagay ki pa bon. So, m renmen nou anpil e m panse ke nou ka toujou panse pozitif e sa kè nou vle a e fè l sòti. E si nou wè nou, si nou wè yon moun la ke nou renmen, pa kite demen maten paske nou ka pèdi okazyon sa. Paske bòn okazyon se prezante une fois par an. Sa vle di, sa vle di sa nou wè devan zye nou an e tou di l, tou di l, tou di l. Tou di l. Ok, Adler, kounye a la, fò w gon mesaj, paske mesaj yo n ap fè yo separeman. E m ap tann yon mesaj nan men w pou fidèl oditè, oditris radyo La Classe FM. Bon, e fidèl oditris La Classe FM, e Adler tout jan. Poukisa w fokis sou oditris la, ou pa di oditè yo avan? Non, oditè, oditris. Non, ou konnen, e fi yo mwen renmen plis. Ou konprann, c'est la femme qui dirige le monde. Ou konprann? Dakò. Sa vle di nou oblije bay fi yo an valè, ou konprann, mete yo an valè. E mwen renmen medam yo anpil, e kwake malgre gen anpil moun ki pa renmen Adler toujou, bon, tout moun ki pa renmen yo, m ap priye pou nou, pou nou renmen m. Paske nou konnen, e m renmen nou anpil, e m sansib pou nou. So, jodi a, se te yon gran plezi pou mwen ki nan radyo La Classe, 93.3. E se avèk John Desra, bon bagay, k ap fè yon travay ekstraòdinè avèk tout staff radyo a, ke nou renmen anpil e ki trè akeyi nou tou. E m swete ke avan nou fè kritik de yon moun, e al tande konsèp li yo avan, e pou nou ka, kòmsi pou nou ka fè yon ti imajinasyon, e èske sa l ap di yo, èske li an favè nou oubyen èske li pa an favè nou. E jodi a mwen menm, e mwen rantre Ayiti, e pa paske, e alèd de sa m ap tande moun y ap kidnape moun, mwen menm mwen toujou rantre nan mòd kidnaping nan. So sa vle di ke mwen menm, m se yon pitit Bondye, m se yon chwazi. E chwazi, e pa chwazi, chwazi de Dye wi sèlman. E m se yon chwazi ke m renmen nou anpil, e m apresye nou tou. E tout moun ki renmen Adler e ki pa ka rive sou mwen, e m pa gen kòn nan tèt mwen. Nou mèt di m sa, ou konprann? E m ap konsidere ka a, ou konprann? Menm ke pwosès la ap pran tan, e paske gen de moun ki di w ke yo renmen w, e ou oblije al fè yon ti reflechi, e pou konprann èske se yon vrè damou, yon vrè amou. So, de tout fason, e m renmen nou anpil, e m respekte sa, paske nou sipòte nou e nan show sa. E show sa se yon show pou n toujou gade, paske show sa toujou gen de bagay ke l ap vin avè l ki vrèman, ou konprann, enkonparab a sa nou konn ap wè avan. So, de tout fason, e m renmen nou anpil, e m swete tout moun k ap swiv, e ki t ap swiv Adler tout jan, e panse yon fason pozitif, paske nan moman la, e kèlkeswa sa nou ta renmen ye a, se pa sa li ye, but it's okay, but pran kouraj, e kèlkeswa sa w vle, paske pa kite moun ap pran plezi nan rèv nou, paske rèv nou se li k destinasyon nou, e m swete nou bon kouraj, e bòn jounen tou, e Adler tout jan renmen nou anpil, e m ap toujou renmen nou, e m renmen tout moun ki pa renmen m yo, e m renmen yo plis, e tout sa k ap swiv nou anba tab tou, e m swete nou, e m ban nou ti chans pou n al gade m plis, e m renmen nou anpil, ok, mèsi. Vwala, mèsi.